Zanmi kanal Dyaspora TV, byenvini ankò yon fwa sou chanèl paw la. Jodi a nou pote pou ou yon nouvo videyo kote ke nap eksplore yon bèl vi ki genyen nan seksyon kominal Moransi. Moransi twouve l avan w pran vil Okay lè wap sòti nan direksyon Kavayon. Donk, lè wap rantre nan sid peyi an, donk anvan w pran vil Okay, ou jwenn rantre Moransi an su la men goch. Mezanmi, Moransi se yon bèl, bèl, bèl seksyon kominal. Men se yon seksyon kominal ki poko eksplwate vrèman. Tè yo vid, bò lanmè a vid, bèl plaj ki te kapab fèt nan Moransi. E youn nan patikilarite nou dekouvri nan Moransi, sè ke rivyè Kavayon an, li debouche nan lanmè ki twouve l sou Moransi an, sa vle di anbouchi l an, li twouve l Moransi. Sa vle di, ou menm ki konnen kisa ki genyen jounen jodi a nan kesyon anbouchi nan peyi Dayiti, komès zangi an, sa yo rele lò a, anben, zangi fè kenken nan Moransi, malerezman, pa gen bon wout, Pako gen devlopman nan zòn sa, anpil moun pa konnen sa. Ou menm ki ta renmen chèche yon zòn ki gen avni nan depatman Sid lan, si w ap panse kòm otorite pou ta devlope, pou agrandi vil lan, enben mete Moransi sou lis ou paske Moransi gen avni. Bèl plaj, bèl sab, e bèl vi sa m ap gade la, enben Moransi ka vin tankou Bèjo. E nou ta swete yo mete wout Moransi a nan plan devlopman ki genyen pou gran Sid lan. Mwen te vrèman kontan dekouvri Moransi e mwen swete tounen Moransi.